Ou wè aksyon an ki pase a. Nou menm nou vin la, nou vin revandike dwa nou. Nou menm antanke fanm, antanke kad ki fin etidye pou nou sèvi peyi a, men kijan sekirite MSPP yo matrake nou, yo bat nou, yo matirize nou, nou vin mande jistis, nou vin revandike dwa nou, men kòman sekirite MSPP fè nou menm antanke fanm ki fin etidye, men n ap revandike dwa nou, men sa yo fè. Yo rale zam sou nou, yo ban nou kout pye, yo bourade nou, yo ban nou souflèt, pou tèt nou kanpe n ap revandike dwa nou la. N ap mande jistis ak reparasyon paske se Greta Roy avèk Lasèn, Olivier Katia, Doktè Adrien Loré, Madam Lemaire, Madam Sully ki voye yo, se anndan MSPP yo soti, ki voye yo vin matrake nou deyò. Sekirite yo gen dwa sou yo paske se Greta Roy, se Lasèn, se yo ki chèf, se yo ki kòmande, yo panse yo se mèt e senyè. Se yo ki pase sekirite yo lòd, a vle di lapolis yo, yo fè lapolis yo kanpe la kòm yon poupe twèl, epi nou menm n ap sibi anba men sekirite yon seri moun ki pa t menm al lekòl alevwa pou yo ta gen pitit yo nan laj nou ki ta pou ap pase katran detid, ap pase mizè pou l ap goumen pou yon vye lisans jounen jodi a. N ap mande reparasyon, n ap mande jistis pou tout enfimyè, paske se sibi y ap fè nou sibi. E yo konnen lisans nou nan men nou, nan men yo, se vle yo pa vle ban nou l, fò se matirize pou yo matirize nou pou sa. Bouwo sa a, li pran plezi l depi nan premye jou medam yo ap fè sitin la, se leve zago sou medam yo. E, nou pral fè seki de twa. Bouwo sa a, paske medam yo ap site non Greta Roy a Jovenel Moïse, nou konnen trè byen, Moun sa yo gentan gen kòb nan men yo deja. Ti bouwo sa a se youn nan moun ki gen kòb nan men l ki vin kanpe anfas pèp la. Nou wè, se kout pye, se kalòt. Se sa, jodi a misye bay medam yo kòm rekonpans pandan yo vin revandike yon bagay ki jis e ki revyen yo de dwa. Yo, li bat mwen, li tire kou sou mwen, li ban mwen kout pye anba ti vant mwen. Epi mesye sa menm rele, li di nou konsa ke, li di nou konsa ke, gad figi l menm, li kanpe dèyè sa l fè a, gad figi l menm pou sa l fè a, yo tire kou sou nou. Yo ban nou kout pye, yo ban nou pakèt kout pye la. Yo tire kou sou nou daprè lite n ap lite pou lisans nou an. Y ap tire kou sou nou daprè dèyè lisans nou an ankò. Nou fin fè katran detid. N ap goumen la pou lisans nou yo pa vle ban nou l. Greta Roy avèk Lasèn mete sekirite devan pou bat nou. M ap mande pou yo ban m lisans mwen, m ap mande jistis mwen. M ap mande jistis mwen aprè kout.